bonjou, bonswa, ou menm ki chwazi klike sou videyo sa pou gade l. Mwen di w pwomo Maximum antre lakay ou, depi w tande notifikasyon an sonnen, pwomo Maximum antre avèk yon lòt videyo pou nou. Fwa sa, nou vin pale w de Kolonèl Freeze, li menm atis sa m ke m konnen anpil nan nou konnen, ki fè pale de li yon lòt fwa sou tout rezo sosyo yo, kote li fè yon videyo jodi a, epi kote li t ap mande a fanatik li yo padon. Li t ap mande yo eskize, ta sanble ke atis la te nan yon entèvyou, li te pale l mal, li te pale lèd e sa pa t fè fanatik yo kontan. Atis la menm ki te fè yon lòt videyo pou li te mande padon. Enben nou menm nou pral fè w tande atis la talè konsa, men avan nou antre nan videyo a, nou pral mande w pou fè nou egzèsis sa avèk nou. Rete branche la. Like videyo a, epi abòne ak chanèl la. Ou fini? Nou di w mèsi. Mèsi paske w abòne avèk Promo Maximum. Jan nou sot di l la, kolonèl atis la ki t ap pale nan yon entèvyou, m pa pral di w men kisa kolonèl te di, men mwen pral fè w tande menm kolonèl ki t ap pale nan entèvyou, epi Bob Kayou te nan entèvyou a tou, epi w pral tande kisa kolonèl te di de fanatik li yo li menm, epi fanatik yo menm pa t kontan, yo te plede joure li sou Twitter, sou Instagram, epi misye li menm, li te vin pran konsyans de sa l te fè a, epi li vin fè yon videyo li menm pou l te mande fanatik li yo padon. Nou pral fè w tande tou de videyo yo touswit la a pou n montre w kote li te di sa k pa t bon an epi kote li te vin mande padon an. N ap fè w tande l la. Se two pil ti chinwa yo ye map okipe yo wi. Chinwa li menm nou wèl sou entènèt lap niche. E chinwa menm menm chak jou nou vin kole vin banm pwoblèm nou. Ou konprann? M konn ap wè, m konn abitye tankou pran kòb m krache ladan m siyel nan pye m voyel m ba yo ap gade yap goumen pou li. M te fè sa lan lan map di w ki bò e lan MVP yo ka di sa. Èske m pat fèl? M wè m tou dil wi l paske m te fèl pou wè jan yo goumen pou li. Bon, nou sot tande atis la k sot pale nan videyo kote li te pale lèd avèk fanatik li yo epi videyo sa a menm tou ki t ap fè la une sou rezo sosyo yo, sou Twitter espesyalman, Instagram. Epi fanatik yo pa t kontan, yo t ap pede joure misye. Ebyen, misye menm li te pran konsyans epi li te fè touswit yon lòt videyo kote pou l te mande padon avèk tout fanatik li yo, kote li te di ke se emosyon ki fè l fè sa. E paske li renmen fanatik li yo, se fanatik li yo ki fè l kote li ye a jodi an. Misye te mande padon avèk tout piblik ayisyen an. Men nou p ap twò mize, nou, e pa nou k pral di w men kisa l te di. Nou pral fè w tande kolonèl li menm ki t ap pale, ki t ap mande padon avèk tout fanatik li yo. Bon, nou la, nou pral fè w tande l. Respè pou tout fanatik mwen yo, pou tout moun ki renmen m e pou tout moun ki pa renmen m tou de sa m di an. So se pa fòt mwen, e emosyon. Ou konn sa k fè m mande padon paske m santi m di yon bagay m pa t sipoze di nan sosyete an. So gen anpil moun k ap gade m e m mande padon, e pa fòt mwen. Se emosyon ki fè m di l. Lè m gade m wè m se yon atis tou, m ap travay jan m wè m ap fè pil bagay sa yo, ou konprann. On ti tweet m fè m pale sa m santi tout moun kont mwen. So se pa, m pa yon move moun vre. So m te santi m fache, ou konprann ki fè m pale sa. So m mande padon. Si m ka egziste jounen jodi an se gras a nou. Lè m vin pran konsyans de tèt mwen, m wè e pwòp fanatik mwen yo k ap trip avè m, k ap joure, k ap trip sou mwen. But nan moman, san nou m pa t ap anyen menn. So m santi a tout fyète m, a tout fòs mwen ke m mande nou padon. M p ap janm di sa ankò. So, nan moman, eskize, eskize fanatik mwen yo. E pwòp kòb nou ankò. Bon, m rete kwè ke nou tande, nou tande tou de videyo yo, kote li te fè erè a, epi kote ankò li te vin mande padon an, misye petèt li te pran konsyans de sa l te di an, li di se emosyon. Bon, alò se la nou mete yon fen nan videyo a, epi m ap fè nou konnen ke n ap wè trè pwochènman nan yon lòt videyo. Epi avan m ale, m ap di nou pa bliye abòne ak chanèl la, ou menm ki pa t ko fè sa. M di w mèsi.